Hey, hey, bonswa, bonswa, bonswa. Bonjou, bonswa. Oh, bonjou, bonswa. M pa wè lè, solèy la fè m panse l pi ta. Konprann chalè ap pete fyèl. So, Twin Station Talk, Fierce and Fabulous in the house. E nou gen Nou nan kay la. Envite espesyal avè nou, Sandra Jean-Louis. N ap di l pi plis toujou. Fierce and Fabulous. Fierce and Fabulous. Fierce and Fabulous. N ap retounen apre intro a. Twin Station Talk, Fierce and Fabulous. So, nou genyen bèl moun sa ki chita bò kote nou, Ayisyèn ki pi ayisyèn pase m, m tèlman renmen Ayiti, si l te ka, e tankou li pran kamyonèt pou l al Ayiti, se tèlman, tèlman renmen Ayiti. So, nou gen yon bèl opòtinite pou nou la avèk Sandra pou Jean-Louis. Sandra Jean-Louis, aka Biguet's Place, aka Tout Manman Konte. E ou konnen semèn sa a, se semèn nou pral fete fèt manman ayisyèn yo. So nou deside vin fon ti pale de manman, valè yon manman, sa yon moso manman vo pou nou. E kòm madam sa se spesyalite l nan pale de manman, de eksperyans pa l ke manman, kòm manman, konsèy ke li ba nou. Avèk bèl ti chèn, sou chèn YouTube li an tou. Epi bèl ayisyèn konsa, se toutafè nòmal pou m gon bèl ayisyèn ki manman vin nan epizòd lan, vin avè nou. Donk, di nou, di moun yo yon ti jan de kiyès ou ye, kisa w fè, you know, bay yon ti diplis. Bon, m ap di nou mèsi, mèsi pou envitasyon an. Non pa m se Sandra Jean Louis, tankou medam yo te di nou, mwen se yon Ayisyèn nan nanm. Se pa sèlman fèt ann Ayiti, Ayiti se mwen, mwen se Ayiti. Donk, mwen se yon manman, tankou w di. Mwen gen yon demwazèl, men m pa gen timoun piti ankò. Yon gran demwazèl ki gradye inivèsite. Se w gon dam. M gon dam. Donk, se pi gran fyète m, se pi gran fyète mwen, se nan tout sa m reyalize nan lavi m, se pi gran reyalizasyon m ka di, paske leve yon timoun pou kont ou se pa yon bagay ki fasil, se anpil sakrifis, donk mwen toujou di Bondye mèsi paske l toujou mete moun nan antouraj mwen, l toujou te la avèk mwen, m pa t ka fè l pou kont mwen, donk se yon kontantman ke m gen, depi m ap pale se kankou. Mwen, li tounen li ka fè reklam pou dantifris. Donk se la ide an te kòmanse kote ke mwen te wè, fò m di w tou, mwen se yon moun m toujou, pour une raison ou une autre, m gen anpil manman k ap leve timoun pou kont yo ki toujou nan anviwònman. Donk lè m te wè sa epi m wè jan bagay lan difisil e nou toujou antre nou ap kominike pwoblèm, ti diferan pwoblèm ke nou travèse. Donk sa te vini a lespri pou mwen te fè yon bagay pou m enspire lòt manman, pou m ede lòt manman, pou m sipòte lòt manman paske se pa yon bagay ki fasil. Donk se konsa m te vini avèk ide a pou mwen pale avèk manman yo. Men m se yon moun ki yon ti jan pè rezo sosyo yo. Donk m te, lide a te la, m pa konn kijan m te fè l. Donk Imid. Kijan pou m te pase mesaj lan, donk m pa ka, m pa t ko vle fè live, bagay sa yo. Donk m di ban m fè ti videyo m voye pito. Epi bon, se konsa m kòmanse. Epi ou pa vle fon ti pale de lòt biznis ou an tou? Mwen se yon antreprenè tou. Mwen renmen komès. Depi m piti, m renmen sa. M se yon timoun, manman m, manman m se konsa l te ye tou. Manman m tout sa l genyen, li te konn fè komès, li vann. Donk mwen menm tou depi m timoun m toujou konsa e se konsa ke mwen, kon nou konnen m fè misyon Ayiti. Nan lespri pou m te fè yon fundraising, mwen te kòmanse avèk de twa fwi seche ke yon zanmi m Ayiti pwodui, ki t ap viv isit men ki Okap ki fè yo, epi se konsa ke l te ban m de twa. Epi m kòmanse, lè m wè sa mache, m di m fè Bondye pwomès, si li fè biznis mwen mache, m ap toujou kite yon pousantaj pou misyon m pou Ayiti. E se konsa ke mwen fè biznis lan kòmanse, peti a peti, epi kounye a n ap pran elan. Donk, Yeah, epi so w ap ede Place Online Ayiti. Store, m ap ede Ayiti lè w achte pwodui mwen, non sèlman. ou ankouraje biznis mwen, men ou ankouraje misyon m tou Ayiti, paske, kòm mwen di nou, Ayiti nan kè m, mwen pote Ayiti sou kè m. M ap fè misyon Ayiti depi an 2009, misyon medikal, kote, paske m se yon teknisyen nan sonografi medikal. Donk, mwen toujou al fè misyon avèk de gwoup, men m pa t janm satisfè. Paske m te toujou twouve ke gon bagay ki manke. Sètensi ke mwen kòmanse misyon pa m, kote m ale mwen menm, mwen asire m ke sa m pote an moun yo jwenn li. Ou wè, donk m al fè yo mwen menm donk. Donk se pa sèl misyon lè w ap gade, se pa sèl misyon Ayiti, but moun ki fè pwodui l ap vann yo tou. Egzakteman, ou bay travay, ou kreye djòb, ou kreye djòb, paske se pwoblèm nou sa an Ayiti, fòk nou kreye pwodiksyon lokal la fò nou ankouraje, e pwodui nou yo bon, mwen m toujou di yon moun, lè m bezwen manje òganik se Ayiti m ale. Epi Fabia, sa, e sa m ta pral di tou, ou gentan rale l nan bouch mwen. We here, girl. We here. Well, well, and I'm in the middle. I know. So, Wè jan ti anglè a rantre, pa, you know, pa touye nou. Non, pa touye nou. Yo, nou mande pèmisyon deja. Se pa fòt nou. Nou gentan mande padon davans. Bon, sa nou menm, menm yonn nan bagay kòmsi pou nan pale de manman. E konnya mwen on manman, m vin konn valè manman m plis toujou. Paske gen de bagay lontan m te konn panse se mechanste y ap fè m, manman m ap fè m, lè l ap fòse m, either ap netwaye kay, fè manje, oubyen lè l ap di m al etidye, ou pandan vakans li di w menm si se inèdtan w fè, pran liv gramè la, pran liv jewografi a etidye. M te konn panse se yon bagay mal l ap fè m. Oubyen defwa menm ti baton m te konn pran yo, m te konn panse se mechanste. But lè m ap gade konnya an retrospektif, M di, oh, mèsi manmi. M ap gade lè l te konn ap di nou, m ba nou sa m genyen. Anvan tou, manmi an rele Jacqueline Mardine Guerrier. So fò m mete l a lonè. Bèl ti dam. Li pral fache, di, oh, w a site non m nan videyo? N ap mete fon ti foto l tou wi. Yo deja wè se yon bèl manman paske de bèl medam sa yo, come on. Si m te sanble ak manman m, m t ap twò frekan. Li pi bèl toujou. M t ap twò frekan. Non, manman m, manman m gentan konnen. Paske m gen yon zanmi m ki wè foto manman m lè manman m te piti. Li di, oh, si w te sanble, m di, si m te sanble ak manman m, m pa t ap pale a pèsonn. M t ap gade, Bondye di sa t ap twòp. So, Bondye konn sa l t ap fè. Non, men se vre sa nou di an, paske kounye a ou vin wè tout sa paran w te konn ap di w. Men, ou gon lè w te panse ke, bon, moun sa yo degoutan, yo pa renmen w tou, ou panse sa. Mwen menm, m ka di nou, m ap fè nou yon ti ave, mwen nan sitiyasyon sa kounye a. Men sa k ban m pasyans se paske m konnen m te konsa tou. Paske lè w wè yo like teenager sa yo, se kankou m ta di w se yon fight. Tout sa w di yo, y ap kontrekare w. Se, men se. Espesyalman nan avèk nouvo jenerasyon an. Bon, m pa, se sa k fè li pli difisil tou lè w se yon manman ki pou kò w. Paske Sa moun yo pa reyalize, lè w pou kont ou w ap leve yon timoun, si papa, lè w se nou de, pa egzanp, si kounye a Naïma ap fight avèk yon bagay, li menm li, papa a la, mari w la, li ka mete yon bemòl. Men lè se ou menm sèlman, toujou, nou toujou konsa. E timoun nan tou, li vin, pa bliye l gen fristrasyon pa l tou, ke papa l pa la. Donk, Ooh franchman pafwa m konn di Bondye son benediksyon oubyen yon pinisyon men apre sa w vin li vo lapèn. Ti pa m nan gen 4 ans m gentan m gentan Bon mwen menm bon wap di wap di sa mwen menm ki marye mari m avèm anndan kay li difisil. Donk imajine m pa bezwen di w. Imajine w fò w di. Fò w di, fò w renmen, fò w fò w soup lan, fò w konn kilè, gen de lè, gen de lè, wè ti pitit mwen an, li son scorpion nan nan nan. Non, li se pitit manman l an penti miltipliye l pa 2. Si w di l pap fè on bagay. Gen de lè kounye a, m konn tèlman ba l on presyon, m fin ba l presyon an, m santi m koupab. Paske se sa k pou fè l fè l. M di, oh, si w konsa kounye a la, si m pa pran avè w bonè, m nan cho. E w ap reyalize tou, pafwa ou twouve ou menm nan yo tou, wi. Wi, wi. Ou vin di, wi, nan kè w di, oh, se konsa. Se konsa te ye. Ou konnen sa manman m, wè manman m? Manman m pran abitid, si tankou timoun yo fè yon bagay, m rele manman m di, devine sa, sa Naïma fè. Oh, e konsa l te ye, wi. Oh, non, pa menm konsa n te ye, nou te pi mal. M di, manmi, e pa sa m di w, m di w, men sa Naïma Fabien fè. La, non, te pi mal, m di, e pa sa m di w. Devan je w, nou t ap toujou pi mal paske timoun yo gen plis valè devan je w kounye a. Mwen menm, menm jan m di w, m renmen tankou manman m gen anpil valè pou mwen, but m sonje on sèn. M te ka di m te nan primè toujou, so m te, m konnen m te nan 6 an, 8 an. M sonje sèn nan. Ou konnen lè w Ayiti, ou gen paran w k ap mennen w lekòl, bagay sa yo. Paske alepòk manman m te konn mennen m lekòl, so m te tou piti, 8, 6 an, 6 an, 8 an. Epi manman m ap kouri monte kamyonèt. Ou konnen lè w ap monte kamyonèt Ayiti, w ap kouri bagay, kounye a manman m kouri pran mwen menm ak Fabiola, li mete n anndan kamyonèt la. Epi kamyonèt la deplase kite manman m atè. Nou kòmanse kriye but manman m ap kouri dèyè kamyonèt lan epi kounye a dlo kòmanse ap sòti nan zye nou epi moun nan kamyonèt yo ap di kanpe machin nan manman timoun yo atè manman timoun yo atè li pa janm kanpe kounye a m di m ap gade genlè chak fwa m panse a sèn nan m di kyèt mesye manman m renmen m. Li pa give up, li pa bay vag. On manman ki renmen pitit li, l ap soufri avè l jiskobou. Si se ti moso may moulen an n ap manje, n ap manje l. Si se ti moso lam nan n ap manje l. Si se diri, pentad, bagay la n ap manje l ansanm, but n ap ret ansanm. Manman m konn pa manje pou n manje. Wi, se sa l ye. Yeah, manman m konn an plizyè fwa kankou gen epòk, m pa ka di, nou te nan yon fanmi kote nou te nan Middle class lan, nou te, manman m te gen lajan. Bon bagay ki te rive, m sonje lè yo te konn voye kòb an Ayiti, m sonje epòk lè moun te konn sou moto. Epi depi moun nan pote kòb la, depi yo gentan konn ki moun ki konn pote kòb la, yo tou pase, yo kase, yo voye kòb pou nou, pou manman m, epi papa m, papa m voye kòb, epi vòlè pase pran kòb la. Kounye a imajine w, ti sa l gen nan men l lan, fò l peye lekòl, fò l peye bil kay, fò l achte manje. Bon, lòt bagay, manman m, M pa konnen kòman l prije lajan. Ah wi, yo fè 5 kòb la tounen 1000 dola. Lè m di w prije lajan, so depi w wè m al nan makèt kòmsi m di ok, m pa vle depanse, m di m pral fè yon manman m. M prije lajan. Èske manman nou, nou gen manman nou konsa, eksperyans avèk lè manman nou te la oubyen manman nou kounye a, kijan l te ye avè nou? Èske l te di avè nou? Èske li te kite nou fè sa nou vle? Èske kounye a nou, lè n ap panse avèk sa manman n te konn fè, èske nou apresye l kounye a oubyen nou toujou resent li? Èske nou menm nou se manman tou? Èske lè nou kankou n ap fè yon eksperyans kounye a nou vin gon pi bon konpreyansyon de sa k te konn nan pozisyon manman nou te ye a? Mwen menm, m pèdi, manman m mouri jèn. M pèdi manman m, m te gen sèlman 12 an. Men, s on bagay ekstwòdinè paske M pa, m toujou, se tankou, malgre m te gen 12 an lè l mouri, men m sonje tout sa l te konn di. M gon, jiskaprezan, gon seri de bagay m p ap fè, paske nan kè m, si manman m te la, se tankou, li viv nan mwen. E manman m tèlman viv nan mwen, si m gon pwoblèm la, oubyen m pral gon pwoblèm, m pa reve manman m non, men m santi l. Se tankou m ta di w pandan m ap pale avè w la, m gen dwa wè l. Men se pa pou di w m wè tankou l parèt, men se tankou m santi prezans li la. Se yon koneksyon espirityèl. Se yon koneksyon manman avèk yon pitit. Se pa pou granmesi kòd lonbrit nou mare ansanm. Ah! E bèl pawòl ou di la wi. Pa pou granmesi. Bèl pawòl wi. Yon koneksyon se yon bagay ekstraòdinè. Ou konprann? Donk, li enpòtan, mwen m toujou di yon moun sa, li pa sèlman fè yon timoun, men fòk gen koneksyon sa, fòk kenbe l, fòk li la. Paske yon timoun ki pa gen manman, ki pèdi manman l, li gon vid. Èske w konprann? Se pa sèlman lè timoun nan pa gen papa. Donk, mwen menm se tout bagay sa yo mwen vle enspire lòt manman, pale a lòt manman. Paske gen de bagay yon moun fè, se pa fòt li. Èske w konprann? Gen papa ki panse ke de twa ti videyo m gentan voye yo, gen papa ki panse se paske m gen pwoblèm a papa yo. M gon zanmi, m gon moun lotrejou k mete sou stati li, m konnen se avè m l ap pale, m pa di non. Et on parle toujours de la, on parle toujours de la mère, mais on ne parle jamais du sacrifice du père. Men se pa papa yo nou konnen yo. Men manman an se paske. Non, sa son lòt paire de manches. Banm di w, depi lè timoun nan anndan vant lan kankou koneksyon an gentan la, bon se ou k pase mizè an, se ou k gen do fè mal lan e ou k pa ka dòmi lannwit lan. Malgre gen de fwa ou vin kòmanse santi l, anvan ou pa t konn santi l. Kòmsi tout mizè an, tout bagay lan se ou menm ki pran l. Se ou menm lè w pral pouse timoun sa oswa lè w pral koupe w. Paske lè w wè yon fi pral akouche, vi fi sa an danje. Fi an ka gen dwa pa soti. So son gwo risk lè yon fi ap akouche yon timoun. Donk kòmsi so gon koneksyon ki la ke vle pa vle mesye yo, nou pap janm genyen l. Kankou menm jan kankou mwen ak Fabiola nou gon koneksyon kòm jumèl ke pap ki pap janm menm jan avèk yon koneksyon yon sè, nenpòt sè. Donk se prèske koneksyon sa manman gen ak pitit lan. Li nan san nou. Fè sa n vle nou pap janm kapab. Sèl jan degab se si nou ta al ansent nou menm, sa pa ka fèt. Unless nou fè Junior, nou se movie Arnold Schwarzenegger a kote l t ale si ansent lan. Donk pou nou di, se pou nou di respekte manman yo, ba manman yo tout, manman se senbòl sakrifis, se senbòl rezilyans, Donk, respekte manman yo, ba yo tout onè ke yo merite. Se pa sèlman, mwen menm m di fèt manman se chak jou. Se pa sèlman 31 me pou Ayisyen, fen, dènye dimanch mwa me oubyen dezyèm dimanch pou bò isit. Se chak jou. Sipòte manman yo. Paske ou wè, lè, sitou mwen menm mwen advocate, mwen fè sa menm, pòtpawòl. Yon pòtpawòl pou manman k ap leve timoun pou kont yo. Paske kounye a travay la vin doub nan men nou. Donk, mwen la pou m fè pòtpawòl pou yo, pou m enspire. Epi dè papa tou ki te petèt pa t konprann sa, pou fè yo konprann ke li pa fasil. Yon manman k ap leve yon timoun pou kont li, se kankou w ap pote yon chaj. Ou wè lè w ap pote yon, an nou di w ap monte yon mòn, se imaj sa m ka bay, w ap monte yon mòn avèk yon chaj sou do w, yon gwo bagay lou sou tèt ou. Men tout sa k nan panye sa oubyen nan sak sa, ou pa ka mete youn atè. E se tou paske ou pa ka depoze timoun nan, ou pa ka depoze tout sa l vin avè l lan. Pwoblèm l ap bay lekòl, tout ti pwoblèm l ap bay yo, tèt chaje, leve lannwit lan ou pa ka depoze paske se manman w ye. Donk sipòte manman yo. Youn nan eksperyans ou fè kòmsi anpil fwa tankou, paske m ap leve pitit mwen pou kò mwen, byen ke papa l nan vil, but se pa menm bagay, li pa rete avè l. Donk, youn nan bagay kòmsi papa yo pa reyalize tou kankou, sitou finansyèman. Si kankou m gen dwa rele w di w men m bezwen tèl bagay pou li. Non m pa genyen l kounye a, oh bagay ki nesesè timoun nan gen. Mwen menm, vle pa vle, fò m jwe mwen e pye, fò l ke m ap travay, ke m p ap travay. Si se pou m al mande, si se pou m al bay, fò l okipe. Ke m gen, ke m pa gen. Youn nan bagay ke kankou lè yon paran, yon papa pa la, kankou e kòmsi li distanse l de sitiyasyon an, kòmsi ke E si l pa la ok, lè l konvenyan m ap voye l. Li pa konsa. W ap pale egzanp, w ap pale de egzanp ou menm ki papa l pa la, but manman m, manman m marye. But papa m pa t isit, pa t menm kote avè nou. Papa m pati etan m jèn. Vin la chache lavi miyò pou nou. Lè nou te pi piti, m pa t konnen papa m, men yon lòt moun te konn rele papa. Even though m konnen papa m Ozetazini, but m pa t konnen l konnen paske se li konn vizite, li toujou voye lajan, li toujou voye kado pou nou. Sipòte nou. But li pa gen menm koneksyon, tout mizè, pi fò mizè a, ou wè sa avèk manman w, ou fè l sa fè te gen yon koneksyon m te gen avè manman m, m pa t vrèman gen l a papa m. Lè m vin bò isi, se pa tankou m pa t konnen papa m pa renmen m non, m konnen papa m renmen m. M konnen l renmen m anpil, but koneksyon m gen a manman m nan, Li pa menm jan because e papa m ki e manman m ki te la. Li k ou wè li li e l ou wè k ap pase tout mizè. Li menm wè k ap kouri dèyè kamyonèt. Sa pa vle di papa m pa pase mizè ap travay pou voye kòb. Epi ou konnen sa ki enteresan, ou pa bezwen di timoun nan. Non. Ou pa bezwen di timoun nan. Papa toujou panse ke nou pale yo mal. Ou pa bezwen di timoun nan anyen paske li la l ap viv li. E l ap wè l. Mwen menm se youn nan pwomès m te fè tèt mwen pou m pa janm, m pa bon petèt m pa ko janm pale pitit mwen de papa l ditou. Eksepte yon fwa ke l te vin poze m de kesyon. Paske poukisa? Se paske m te fè m pwomès sa a pou m kite l wè pou tèt li. E alafen, li wè l. Èske w konprann? Donk, se yon reyalite l ye. Yon lòt bagay m te bezwen di. A men menm ti pitit mwen an wè bagay tankou papa l, papa l nan vil, but pa jan l ta sipoze ye an, but kòmsi depi m di men pap men daddy wi. Hi daddy! Epi l gentan ale. Li fini! Li fini. Yon lòt bagay m te bezwen di, paske m konnen men menm, malgre manman m vivan toujou, manman m toujou la, gen lòt moun ki konn jwe wòl. Ke pa konn non ki jwe. Ki jwe wòl manman pou nou. Ki pa nesesèman san nou, gen k san nou tou. Paske m gen 2 bèl, bèl ti matant k ap viv. M gen plizyè matant, m ka di, ki bò isit avè m. But, lè m te fèk move Jòjya, Se te 2 matant sa yo ki te fè nou plis. E ki toujou sa pou nou tou kounye a tou. Fè nou jòjya, ki te toujou ap rale zòrèy nou, bat bravo pou nou lè n fè bon bagay, lè n pa fè bon bagay tou, ba nou ti jouman nou, ba nou manje. Si te ka kale nou, y ap kale nou, but yo toujou la, yo toujou la avè nou, toujou ap pale, toujou ap pale avè nou. Mwen menm, lè yo di m yo pral kale m, m di, an, ou panse a laj mwen ye m ap rete pou kale m? N ap kouri. M ap rete pou kale m. Nou tout, nou tout fè eksperyans lan, li bon. Donk mwen menm, manman m mouri a 12 ans, se yon matant mwen ki leve m. E m ka di w moun mwen ye jodi a, se gras a li menm, aprè Bondye. Donk, nou tout gen manman sa yo, mwen m rele yo des mamans de cœur. Donk nou tout gen manman sa yo, nou merite onore yo tou. Se pa manman ki pouse w la sèlman, men moun sa yo ki la pou ou, mwen menm se Natou, Nativita Jean Louis. Donk pa gen moun ki konn li pa konn Nat. Donk tout sa konte, an nou di yo mèsi, an nou di yo bòn fèt, n ap di tout manman bòn fèt. Donk kontinye kenbe avèk manman yo, kontinye onore yo, sipòte yo, onore yo chak jou. Chak jou, se pa sèlman jou fèt dè mè. E nou pa bezwen ba yo anpil, konsa nou pa reyalize, nou ka jis pale nou di m renmen w wi. Ou pa konnen ou pa konnen sa sa fè pou moun nan oubyen. Sitou manman ki gen, mèsi, sitou manman ki pou kont yo an, anpil fwa yo konn pèdi renmen paske yo oblije gen ni wòl manman ni wòl papa pou montre ke yo tough. So yo pè montre pati vilnerab lan. So li nesesè kòmsi pou timoun nan konnen ke ou renmen l epi nou menm tou pou nou fè apwòch la. Paske si nou apwoche, lè Rafaela fè Mommy, I love you, you're the best mommy. Li mete yon souri nan lèv mwen lè konsa menm moman m gentan di, m gentan di I love you too, menm moman. Paske li apwoche m li di m sa. Men se pa fòt nou tou non. Ou konnen Ayiti nou pa leve nan I love you a. Wi, nou pa leve ladan vre non. Nou pa leve nan Nou gen chans wi. Nou gen chans. Se aprann n ap aprann li, li pa fasil. Nou eseye travay sou sa. Tankou m gen chans tankou manman m, manman m pa janm rate pou l di l renmen m. Papa m pa t konn di l renmen m malgre konnen m konnen ke l renmen m. So li te vin pi difisil pou m te konn lontan pou m di papa m m renmen w. But e pa tankou kounye a m pi alèz pou m di l. But manman m, m renmen w manmi oubyen sesi. Li trè fasil paske manman m te met toujou. Pa fè jalouzi non papi. Anyway, so nou byen kontan. So, èske ou gen yon dènye konsèy, yon dènye mesaj ou ta renmen fè pase? An mesaj lan se menm bagay lan, kontinye sipòte manman yo, sitou manman kap leve timoun pou kont yo, yo bezwen anpil sipò nou. E pou plis mesaj toujou yo ka swiv mwen sou Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, tout manman konte. Tout manman konte. Tande an kreyòl. Tout manman konte. Tout manman konte. Se konsa paj yo rele. E nap mete link lan anba YouTube chèn nou an. Videyo an sou nou ka wè. Pou nou ka wè. E objektif lan se pa pale papa yo mal, se pa kraze papa yo, men okontrè, se fè yo pran konsyans epi enspire manman yo. N ap fè youn pou papa yo tou, pa okipe w. Sa se si. Nou pa ka lage yo. E san yo pa gen manman. Nou kontan, kontan, kontan avèk ou. Pa bliye tou, Twin Session Talk sou Haiti TV. Al tcheke nou sou Haiti TV. Si nou gen Roku, nou gen entènèt, bwat la nan PC, al nan bwat la pou nou abòne, n ap jwenn show nou an sou Haiti TV. Si gen moun ki vle fè sponsor pou nou tou. Kote nou ka fè reklam pou nou, y ap wè nou nan televizyon, y ap wè nou sou, kontakte nou, twinsessiontalk@gmail.com. Ok, mèsi medam. Twin Session Talk te kontan. Bòn fèt. Sandra ansanm avèk bòn fèt, bòn fèt, fanm ayisyèn. Lè fini, you know, itilize kòmantè lan, you know, fè shout out a manman nou, di manman nou bòn fèt. Fè, you know, mete l a lonè anba chat la, anba videyo a, ok? Alright. Love you.